Mesye, gon lè lèzòm pral di, poukisa lè yo te konn pale yo, yo pa t vle tande? Men l pral twò ta pou yo. Wi, l pral twò ta pou yo. Men, antouka, antouka, Bondye fè nou gras, nou menm, misyon nou sou latè, kontinye preche levanjil. Mesye, gon lè lèzòm pral di, poukisa lè yo te konn pale yo, yo pa t vle tande? Men l pral twò ta pou yo. Wi, l pral twò ta pou yo. Men, antouka, antouka, Bondye fè nou gras, nou menm, misyon nou sou latè, kontinye preche levanjil. Oke, se devwa nou sa, se travay nou sou latè. Kontinye chache de nanm pèdi pou nou mennen lakay Senyè a. Se sa. Kounye a la, pou jan m te wè w t ap mache vin la, pa di m se grangou te grangou non, granm maten sa. Non, e pa grangou m te grangou, ou konnen sè m nan mouri, m pa gen zanmi. Grangou te grangou. Non! E pa grangou non. N ap fè ti rive pi ba aprè n a tounen. Ok, n ap fè ti mache. Dakò. Mesye, mesye, e pa depi lè min, depi lè m fin bay patnè a ti 5 dola, e bagay sa e ti m rele yo, m pa janm gen kontwòl misye ankò. Bon, sa l pran plezi a 5 dola, sa pa pwoblèm non men. Ouf! Kèt, m santi m mache twòp la, e fò m ta fè yon chita yon kote. Ok, bon, bon m pran poze m la. Wi, pwoblèm pap fini non mesye. Kòb ap pran kou. Ay! Bon mesye, talè. Mwen m pa janm, m pap janm kite w atè menm paske, anfen, sa k anndan w, si m kite w atè, anfen, pa gen moun k ap ka kite. Tèt chaje. Bon mesye, sa k pase menm? Tankou moun levanjil sa yo mesye, yo menm menm ki pou fè kouzin mwen mete m deyò mesye. Bon sa kap pase m konsa? Sa kap pase m menm? Riyèl sa map gade la, bon m te kwaze a yon manbo, li di konsa tanke pa manje mi ta pito fè m pipi. M te wè m te kwaze yon demwazèl e li te vin sove m. Demwazèl sa, demwazèl sa kanmenm fò m fò m remèsye l. M pa ka pa remèsye demwazèl sa menm. Riyèl sa kòmanse gate. Oh, bon m fon ti chita la. Tande chante yo. Tande yo, tande yo. Eh! Yo menm, yo menm ki fè kouzin mwen mete m deyò. Wè, jou m kwaze ansanm avèk. Se. Bon, nan kisa ou ye la? Nan jèn? Kite m tann jèn nan fini, m ta kwaze ansanm avè yo. Bon, sitou pou sè m te voye lajan sou li a menm, menm, menm. Sa m prepare pou li, jan w konn di pawòl la, Antwàn nan gonmye pa ka. Ouf! Bon, pou kouzin mwen genlè panse lè l mete m deyò a, m ka fè m pi mal. Bon, pou dèyè m gen lajan. Bon, e mwen k gen bon nan men m. M gen vèt, m gen chèch. Bon, sa k ap pase m konsa la? Paske m pa konprann menm, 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 menm. Avanyè, m kontre ak yon moun, yon jenòm, ak yon mouchwa li sou kè l. Si e pa t Sentespri Bondye, lè konsa m te gen dwa pa t la. Menm ansanm avèk frè devan kò, de espri vin bare m. M pa ka konprann menm non. Zòn nan vin pi pyeje wi. Hey, ban m fè yon ti kanpe la. Paske si m te wè sè Ani, m t ap esplike sè Ani sa wi, sè Ani t ap ede m. Fòk nou lapriyè plis. Paske jan m wè bagay la, li vin dejenere nan men m. Si nou pa lapriyè, zòn sa vin pyeje, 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 pyeje wi. M te gentan esplike frè Dave sa, fò m wè sè Ani wi. Pou m esplike l sa paske bagay yo di nan moman. Yon lòt sèvant ki fenk konvèti a, si m te wè l ankò, m t ap lapriyè pou li paske bagay yo vin pi difisil. Zòm sa a m ap gade la, sè m nan te gen rezon wi. Li te pa fè m tounen poul nan asyèt pou m konn ap manje. Ta manje m la, mesye. Sè m nan te gen rezon, li te di m priyè sa a gade malfektè a. Li gen rezon anpil. Men sa m genlè pral fè la? Genlè m ap fè yon, genlè m pral antre nan levanjil. Lè m ap gade la, nan levanjil pou m antre. Si m antre nan levanjil, si m antre nan levanjil, m wè yo ka fè m tounen. Bon, mesye, ann kite kantik nou pran priye. A, ann kite kantik nou tonbe nan vodou. Pa ka nan priyè. M pa janm gen kontwòl manbo a menm non. Depi lè m te fin kwaze ansanm avèk li a, mwen nan, yo, manbo a tèlman nan sans mwen menm. Waw, se yon bagay ki ineksplikab. Se jis princesse, jis souple chérie. Silteplè, jis ban mwen nimewo telefòn ou. Ok. M sou sa. W ap fè sa pou mwen? Dakò, mèsi bokou chérie. Jis mete l la pou mwen silteplè. Merci princesse. Chama. Chama. Princesse Chama, pa vre? Chama m pa rele princesse. Ou oblije met princesse. Sa k pou di ke si m pa anvi gad di kò princesse, li pa yon pwoblèm chérie. Ok, dakò. Dakò princesse. Vrèman felisite w anfèt ou vrèman bèl e de jou an jou m wè w ap vin pi bèl. Ou vrèman bo tou. Oh my God merci princesse. Dakò, yon lòt fwa. C'est un plaisir princesse. Dakò. Love you princesse. Au revoir. Nan sans mwen anpil menn. Ouff. Oh. E vre l te banm nimewo l wi. Wi l te banm nimewo l. Kot telefòn nan ye la? Ah ok. Banm eseye rele l wè. El te banm nimewo l. Wè. My princess. Eeyy tèt chaje pwoblèm pap fini menm. Oh. Dat telefòn nan ap sone la. Men ou konnen se pou premye fwa map rele l tou li ka pa janm kèt. Premye fwa map rele l li ka pa janm nimewo a moute san non menn. Premye fwa map rele l li pat pran pa m nan tou. Waw. M pa bon non. Ouff. Oh mèsi Senyè, se ou menm sèl ki merite glwa, apre ou pa gen lòt ankò Senyè. Tout glwa se pou ou. Si mwen avan yè ou fè nou reyisi sa yo, bagay sa yo, jan de bagay kap pase yo Senyè. Ou gran wi, nou pap janm sispann egzalte non ou paske ou se le Dieu très haut. Mèsi pou gras ou nan lavi nou Senyè. Ah, si m te kwaze avè sè Annie, li ta fè m byen, m ta esplike l sa, nou ta lapriyè ansanm, nou ta jene ansanm. E fòk nou evanjelize wi paske zòn nan vin gate nan men nou. Nou t ap pale oparavan, kounye a bagay la vin pi difisil. Lespri ap bare moun nan wout. Hey! koze. Ki kote m ka jwenn li la mesye? Fò m jwenn li kanmenm, fò m jwenn li kanmenm menn, paske, waw! Non sèlman manbo a nan sans mwen, yon bèl timoun menn, Bondye pran san l, li pran tan l pou l kreye l avèk de, waw, anfen! Je m'en fous. Bon mesye, pou kouzin mwen mete m deyò pa rapò manbo a konplis, non non. Manbo a konplis nan ide kouzin mwen pou kouzin mwen mete m deyò. Wi, paske kouzin mwen pa dakò m renmen a manbo. Bagay serye mesye, m ap renmen avèk manbo a nan boul figi kouzin mwen. M ap renmen avèk manbo a, m ap fè tout sa m ta dwe fè nan boul figi kouzin mwen. Waw! Antouka men, kote m ta kwaze avèk kèk moun la mesye, m ta mande esplikasyon wi. Kote m ka rankontre manbo sa la ankò la. Kèt, kèt, kèt. Antouka, m panse nan lari a m ye, m ka jwenn nenpòt moun, jis mande esplikasyon. Ay, m p ap janm bliye kòman l ye, m p ap janm ka bliye lè m ap mande yon moun enfòmasyon de li, m p ap janm ka bliye kòman l ye pou m dekri l bay moun nan. Souf, bon ti menn, menn. Chak fwa ke m boudonnen manbo a, mesye, m santi m gon lòt fòs ki ogmante, menn. Levanjil. Ah, m poko ap antre nan levanjil. Wè manbo sa, fò m konn manbo sa menm pou m chache jistis pou sè m nan. Sè m sa te twò bon. Men, ah, m poko ap antre nan levanjil. Pa, manbo sa, m pa ka pa konnen manbo sa menm. Menm si m konnen yo di yo t ap fè m tounen poul. Pou yo te mete m nan asyèt, pou yo te, asyèt moun konn manje. En, en, te fè sa fò m chache jistis sè m nan menm. M te wè yon ti zanmi, si m te wè l. M janm anvi ti zanmi la. Ah, bon, bon, m mache. M wè si m pa fè yon ti mache. Oh, gade yon jèn jan. Men l fout bèl la vre mesye. Ouloulouy. Li bèl amò. Ala kouzin mwen. Kouzin. Ayo. Nan bouch yo, w ap renmen avè manbo a la. Bon m soti si m ta kwaze avèk moun levanjil yo pou devan, m ta pale avè yo. E pa lè konvèti se bon bagay. Hey, mèsi Bondye, Bondye te mwen ba mwen men m santi m anfòm. Men kounye a, si m jwenn moun levanjil yo deyò a, m a pale avè yo. Oh, sa e pa demwazèl ki te fèk konvèti avan yè a? Oh, m te byen bezwen l wi. Paske yo ap pyeje la wi. Se pa youn nan sè yo sa, mwen pral pale avè w. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ou anfòm? Wi. M anfòm wi, gras a Dye. Pa m pa janm wè w. Mwen la wi. Paske sa vle di, m t al legliz la, m te wè m pa t wè w. Avè m pa t la, m t al sou mòn. Kòman tout bagay ye pou ou? Tout bagay anfòm pou mwen e pou ou menm? Tout bagay anfòm gras a Dye, n ap lite. Nou bezwen w pou nou fè yon evanjelizasyon paske jan n ap gade zòn nan, zòn nan pyeje nan men nou. Gade yon jèn jan, m te aprann te kwaze yon jèn jan di konsa wi. Jèn jan. Bonswa. Bonswa. Kòman m ka ede w? M jis gen yon manbo m bezwen wi. Yon kiyès ou bezwen? Manbo. Yon manbo. Kèt. An pasan, mwen menm, m nan wout la la, m panse ke m pral kwaze ansanm avèk yon moun jis kapab ban m enfòmasyon yon demwazèl ki vrèman bèl. Li pa twò wouj, li klè. Pandan ke ou di m se yon manbo w bezwen. Men m byen kwè se manbo, m kwè se manbo cham. Kèt. M pa konn anyen nan zòn nan cheri. A vini m vini, m pa konn anyen nan zòn nan. M pa konn kay okenn manbo isi. Si isi a gen manbo, so m panse se, m te ka mande w enfòmasyon de yon manbo. Mache toujou a wè pi devan. Epi tou, ki manbo sa? Kòman yon manbo bezwen? Ki manbo? Men kilè n ap bezwen l? Lè n ap bezwen l nan, n ap gentan fè w konnen. Paske m bezwen frè Dave, sè Amy, se ansanm nou pral fè evanjelizasyon nan zòn nan. Ah, ok. Dakò, lè nou bezwen, w a rele m pou w ka di sa. Ebyen ok, m ap fè w konnen. Dakò. Men sa k te pase menm, poukisa w di w pral fè bagay sa? Paske lè n ap gade zòn nan, zòn nan vin pyeje nan men nou. Avanyè pandan m ap sòti, m kontre avèk yon jenòm. Jenòm nan rale yon mouchwa souke, lè sa Sentespri itilize m e mwen ranpli. Si e pa t gras Sentespri, jenòm nan te gen dwa al avè m. E anplis ankò, pandan mwen m avèk frè Dave n ap sòti, nou vin kwaze avèk de espri ankò. Si Sentespri Bondye pa t nan nou, lè konsa nou te gen dwa pa t la ankò. Ah, se yon long istwa, se yon bagay ki te rive m, epi bagay sa te rive m epi m te plis ke bezwen yon manbo. Yo di se yon manbo ki te touye sè m nan, m ta renmen konn manbo sa. M ta renmen pou m ta tire revanj pou sè m nan. Sa w ta renmen fè? M ta renmen tire revanj pou sè m nan. E pa timoun, e ti pitit. Met deyò ankò yon ti pitit. Bon moun ki gen dan pa ka mòde. Bon m pa menm kwè menm zansiv ou genyen menm. Se lò tire revanj. Ay. Antouka moun ap pale la, m te konnen manbo li menm m ap chache la. Lò tire revanj. Men l ap pase m nan rizib. A, m pa okipe w. M wè nan rizib w ap pase. Yo di m bezwen yon manbo pou chache yon manbo pou mwen, lavi l ap vin chante m detay. M wè l ap pran m nan rizib. Kanmenm fò m jwenn demwazèl la pou m ranvèse. Ay demwazèl la ki fè w pa gentan manje l. Talè, talè, ou sot pale m avèk yon eleman avèk mouchwa. Èske l ou èske l kout? Paske gen yon premye fwa e li fè m konvèti paske li te pran m, li te mennen m kay yon bonbo, yon manbo, li te fè m fè konbyen jou, epi menm fanm menm pa t ka wè, genlè li menm. Ah, enben sa k pou di, li pa wo, yon ti jan, ti wotè nan nivo sa wi. Li kout epi l nwa. Vwala, se li menm ki te kwaze avè m nan zòn nan, rale yon mouchwa dèyè m. Se sa k fè nou di nou bezwen w, paske w konnen w fenk konvèti. Gen de bagay ou poko konnen, gen de taktik ou poko konnen, fòk nou al evanjelize avè w pou n al lapriyè ansanm avè w. E avè l, e li menm ki t al mennen m kay manbo a, sa t fè wè m konvèti kounye a. E li menm ki t al mennen m kay manbo a. Enben e sa l ap mache fè nan zòn nan? Wi. Pa gen pwoblèm. Bon m pa menm kwè menm zansiv ti pitit la genyen vwa pou l ta mòde. Konnen l pa konn zòn sa li ap tire revanj. Ti la fè m ri. Eeyy! Epi tou, konnen l pa konn zòn sa wi. Avanyè, mwen menm ki mwen menm wi. M panse yon dyab te kapab wè m rache kò m mete yon kote, m wè yon koulèv m kouri. Men m pa t dwe kouri vre non. Men jan m tande sa koulèv fè moun papa, m pa kite koulèv fè m anyen. M kouri mwen menm, m retire kò m monchè. Gade koulèv sa papa! L ap tire revanj. Eeyy! Gade yon ti pitit mesye. Adje! Mezanmi, li met Bradley deyò, m pa janm wè l. M pa fè de, m pa wè yonn menm. Antouka, Bradley ki konn ki bò l ye. L ap fè dezòd kounye a l nan lari a. L ap chache yon kote kanmenm. Antouka. Oh, sè Rose. Kòman nou ye? Nou anfòm wi e ou menm? Si w pa rele m la m pa wè non. Mezanmi oo. Apre sa sa k regle menm? Tout bagay anfòm gras a Dye e pou ou? Ok trè byen m kontan sa wi. Mezanmi m te byen bezwen w. Konsa tou m te bezwen nou tou wi. Kyèt mesye! Ayayay! Nèg pral gen lajan, menm si m pa gen lajan vre mesye. Misye genlè gen kòb vre mesye. Oh, yo pa di anyen mesye. Mesye, pwoblèm sa m gen avè nèg sa yo mesye. Wè la, si m ta rankontre avè misye la, li t ap byen jere m yon ti bagay ankò. Kèt mesye, kèt kòman m leve maten an la menm. Leve ou pa wè sa pou fè menm. Shit, mesye. M ap dechire tout grenn je. Oh! Ye, e pa patnè sa mesye, li kwaze avè m. Non, se Letènèl dèzame. pou m onore li. Jezi m nan se Senyè, li p ap janm lage m nan.